Se toujou menm mouvman voye Ariel la k ap kontinye. Nou menm, nou gen plizyè estrateji nou itilize kounye a, paske fò souvan, gen de mouvman nou fè, gen lòt nèg ki anvayi l pou fè autre chose ke sa ke nou menm nou te prevwa. Mwen menm, pou dechoukay tout chèf e reprezantan chèf nan depatman Latibonit, patikilyèman Gonayiv. Men chak fwa w fè l, pou fè mouvman, pou mouvman mache, gen lòt nèg, nèg yo voye anndan mitan nou, pou y al kase magazen ti machann, al kase magazen ki pa gen anyen pou wè nan afè batay politik. Se sa k fè nou te ti jan kanpe, paske fò n te oryante moun yo, fò n te fòme yo pou te fè konnen ke moun k ap fè magazen yo, moun k ap fè aktivite y ap fè yo, se lajan yo prete, nou pa kapab fè yo vòlè. Yon lòt ti pwoblèm ki ap pale lavil la ankò, se pwoblèm lekòl la. Se pa nou ki te fèmen lekòl. Se lekòl la poutèt pa motivasyon timoun yo, yo wè sa y ap aprann nan, se pa lekòl li ye, yo te chwazi chita lakay yo. Jiskaprezan, elèv yo te ka al lekòl. Men imajine w ke elèv la fè manifestasyon paske l pa gen pwofesè, epi nèg BI yo parèt yo tire sou elèv. Elèv la ap toujou pè. Moun Gonayiv se pa nou yo pè non. Yo pè nèg BI yo k ap mache tye moun chak swa nan vil la. E jèn gason ap mouri, jèn fanm ap mouri. Timoun yo an solidarite avèk moun ki pèdi deja yo, ki fè lekòl poko ka pran. Gen pwofesè ki pa touche, ki ta renmen al fè lekòl pou y al touche. Men n ap di yo ke li prèske jou. Menm bòy la prèske kwit. Pa rete anpil. Epi mwen m ap retire nan bouch tout moun k ap di afè demisyon. Ariel pa bezwen demisyone. Kote l kanpe a, tou kanpe la. Si l gen grenn nan dèyè l, l a rantre ann Ayiti. Si li wè sa m te fè l deja le premye janvye, lè l te vini an, wè m fè l kouri an, li kite yon grenn soulye l. Kounye a Pòtoprens, se pa soulye sa m fè l kite a, se po l l ap kite. Donk, mwen ap mande mesye k ap fè politik yo, k ap fòme gouvènman yo, pa fè erè yo te fè 2004 la. Pou ap monte gouvènman, nèg a zam ki te goumen kont pouvwa a, e pou al monte gouvènman san yo. Nèg a zam ki te fin jete prezidan epi nou menm n ap fè gouvènman nou, n ap monte konsèy yo san nou pa konsilte yo. M pa gen moun ki konsilte mwen menm. Pa gen moun ki konsilte ekip mwen. M tande gouvènman ap monte. Ki moun ki konsilte Babekyou? Ki moun ki konsilte lòt nèg yo? Y ap monte afè yo kòmsi se menm woulib 2004 la. E m ap di Babekyou, pa fè erè m te fè 2004 la. Fò w gen reprezantan w anndan konsèy gouvènman sa k ap monte a. Pou ke ou menm tou, pou yo pa vin tounen yon frèt pou ou, pou yo vin arete w aprè ke ou fin fè tout sa ou fin fè yo. N ap di a politisyen yo, sa nou te dwe fè deja, Bsap, sa bandi yo fè la a, se li Bsap te dwe fè wi. Ki kwaze ponyèt yo wi. Se li yo ki te dwe fè l. Piske an absans de moun serye k ap travay, ou oblije se nèg ki santi l angaje a k al fè delivrans lan. Wantè, alò sosyete ayisyèn nan toujou genyen yon mesaj oubyen temwanyaj de Raboto kòm revolisyonè, men nou wè ou pale de Babekyou, èske sa vle di nou apiye ansanm avèk sa Babekyou ap fè? An 2004, lè pou m te jete Aristide, m te kwaze asasen an pèsòn menm pou m te jete Aristide. E moun ki te ènmi m mete m avèk yo pou m jete Aristide. Nan moman sa la, pa gade depi nèg la ka fè mea culpa, depi nèg la ka retounen, li ka mande padon, li ka chache gras pou sa l fè ki mal anndan peyi a, e se li menm jodi a ki delivre ou de Ariel ki gen blan ameriken, blan fransè, blan kanadyen dèyè yo. E sa fè mwen di w ke batay n ap fè, nèg ap fè yo konsènan yo, se batay tèt chat. Batay la, yon nèg kanpe anfas ou, nèg a zam nan men w, anfas ou, ou kanpe anba avè l tou. Pa gen bagay de jwèt, afè ti manifestasyon pasifik, m pa ladan l. Se dechoukaj, mwen menm m kwè nan dechoukaj. M pa konn pou lòt moun. Mwen menm m kwè nan dechoukaj tout otorite nan vil la, depi nan delege, direktè lapolis depatmantal, direktè kominal, direktè prensipal, tout dwe pase anba dechoukaj paske se yo menm ki konn ap pase BI lòd pou tire moun chak swa nan vil la la. Yo nan zenglendo, yo nan tout zak. Yo wè yo te dèyè pou te tye Jerry paske Jerry ap anpeche yo vin kase magazen moun bò mache a la. Mwen menm m pa jwe. Se nan konba m ye e m di fòk dechoukaj la kontinye. Si yon nèg vle fè refòm, m pa pral anpeche l. Men mwen menm m kwè nan dechoukaj la. Ariel tout pale l ap pale fò a la, se paske Elbe toujou Pòtoprens. Se paske nèg nan Palè Nasyonal ki responsab de IST, IMP sa menm nan, nan ISP, ki vivan toujou, ki fè l ap pale la. Si pèp la te mache pran moun sa, mache pran minis yo, mache pran delege yo, mache pran tout responsab ki akolit Ariel yo, lè konsa Ariel pa t ap menm ka pale de sa l ap pale la, pou l ap pale li vle tounen. Sètadi nou bay kou danvwa avèk mouvman sa nan nivo sitwayen. Monchè, idantifye yo, fè m jwenn adrès yo, m pral mache pran yo mwen menm.